David B, m kontan wè w pou 19èm edisyon Festival Ayiti an Foli an. E sitou, sot fè yon bagay ekstraòdinè ki touche nanm, ki touche kè tout Ayisyen ki nan festival la. Sa k ap fèt? M salye w. Mwen salye w, zanmi danfans mwen. Alò, m te toujou pi gran pase w, men s on plezi pou m kwaze w s on lòt tèritwa e ki toujou gade nanm ou, ki toujou gade orijinalite lakay ou. Mwen kontan wè w e s on plezi, s on plezi. Monchè, m kontan wè w tou, mwen menm tou. Sitou afè dezyèm fwa m konn wè isi, pandan pasaj ou a Montréal. Lè di François rele David Byen, mwen m atann ke w ta pral fè yon bagay ki gen rapò avèk konpa oubyen lòt bagay. Mwen antre anndan rasin nan. E lè kòsmòs la ba w yon don, ou dwe egzekite l konvenableman. Mwen ne mizik. Mwen se mizik. E mizik se mwen. E kèlkeswa nan mizik m antre, m ap etabli m. Paske m lakay mwen, m nan fanmi m. M se fanmi mizik. Ou sot lanse yon mesaj ki ekstrèmeman enpòtan, touche kè, kote ke w ap di pou n bay moun sa yo bwa kale, sitou moun ki anpeche peyi a mache, bandi, politisyen, e m gade m wè jan piblik la ap reyaji avèk mesaj lan. Paske pa gon Ayisyen ki deyò ki pa ta renmen al pran vakans lakay li, ki pa ta renmen al wè fanmi l. Men nèg yo tèlman mete peyi a nan yon sitiyasyon, e kòmsi tout moun an otaj, paske w pa ka ale. Monchè zanmi m, peyi moun p ap janm peyi nou. Pa gen kote w pi alèz ke lakay ou. Ou ka chaje kòb nan pòch ou aletranje. Ou gon ti kras kòb lakay ou Ayiti, li vle di sa l vle di a. Se lafyète nou ye. Lè yo gade pitit sòyèt ki soti de yon etap a yon lòt etap, ou pa gen lòt kote w ka jwi sa ke devan fanmi w ak zanmi w ki wè evolisyon w. Lakay se lakay. M konnen ou gen stil gwoup djaz ou e gen anpil bagay k ap prepare nan kwizin nan. M pa ka kite w ale m pa poze yon grenn ti kesyon pou fanatik yo. Sa k ap vini avèk Stil Groove? Èske ap gen, n ap jwenn albòm, n ap jwenn mizik nan fen ane a oubyen pou rès ane a? N ap jwenn mizik an premye e apre n ap jwenn albòm, inevitableman. E nou prè pou nou konkeri mache a konvenableman. Bon, m swete deja djaz lan se yon djaz k ap travay byen epi ki gen David B nan tèt li. M swete nou siksè epi pou pwojè epi m ap tann sa k ap vini an, w ap fè m konnen. N ap di piblik lan rete soude. Rete tann e sou peu n ap vini de fò bèl manyè. M te byen kontan de fè ti pale sa frè m. Welcome Montréal ou lakay ou. Plèzi a se pou mwen se pa pou ou paske jwenn medya pou lanse w ki pou ba w viziblite se toutafè nòmal le plaisir est pour moi merci beaucoup konpatriyòt mwen zanmi m.